Timoun kòman nou ye? Sa se yon travay ke m fè resaman. Bon m di nou, m pa t konn jan pou m te fè yon bagay konsa. E premye fwa mwen t ap fè l, se vre m ka ekri sou yon bagay, m ka ekri sou yon mi, m ka ekri sou yon bagay, men etire yon ekriti nan yon tòl, m pa t konnen kòman pou m te fè sa. Men, gen kèk bagay ki te rantre an kont, an liy de kont se kwè nan tèt ou. Kwè nan tèt ou. Pa janm di w pa kapab, toujou eseye. Premye bagay pou met nan tèt ou se kwè nan Bondye, se kwè ke Bondye ka ba w enspirasyon. E nan nenpòt sa w ye a l ap ba w enspirasyon. Dezyèmman, se fè tèt ou konfyans. Fè tèt ou konfyans ke nenpòt sa w eseye l ap bon. Epi twazyèmman, ou bezwen grandi. Grandi nan yon antouraj ki kote yo fè w konfyans, yo kwè nan ou. E antouraj sa a, se moun ki la ki pou ede w avanse, moun k ap pouse w pou w avanse. Paske si w pa gen sa nan antouraj ou, ou p ap janm ka rive. Pa janm di w pa kapab. Eseye avan w di non. Paske moun ki eseye yo rive. Kwè nan tèt ou epi.